Sekreter General Barofo Libete a tombe an babal bandi nan Wanamit ledi 17 septembe de 2024 la ba 11 nan aswe devan barye la kaeli nan lokalite Manket, komin Wanamit. Nan yon mesaj pre enregistre ki dire environ 6 minit, li te pibliye kek jou avan yo asasinel, li te denou se menasman kabine ak li mem an pak... En pati ki li et ap resevoa pou yon dosye te kabine avoka Feniks ap dirije ap lede an tribunal sivil pwemye estans fa libeti. Mwen di yon populasyon an, nan Miragwan akeyi Myotil Masle alias Neg Arab la ma di 17 septembe la ki te ranyo. E, yon vizit nan komine apre dram ki te pase nan moun kalbasyen, 14 septemblan kon te plis pase, 17 individi te pedi la viyo, 40 lote kouche soukaban l'opital apren souen. Popilasyon an te profite machet tout bon la riyo nan deriso pou apre le viv komise muskane, aba, pien, esperans. Neg Arab la, nan okasyon an te voye se patil, bay tout moun ki viktim nan dram si la. Bon nouvel helikopter ou d'apre l'achete pou la polis men di operasyon. Fati m'dade se pou premye minis gouven mamote de san souve de vi. Hmm, bon, m'passe sa se dè dosye diferent. Sot ap okay. pale, yon al te releve de afek sekurite yon dap jere, men la se sekurite de e o dirijen nan l'Etat. Ok. E puis, pou intervenu tout nan kesyon yon jans se saniter. Ok. Se dè dosye diferent, yon sa plezite pou yon. Autorité a choisi sa priorité pour vous. Ah ok, ça... et puis on a fait des déplacer cest tout Mais, mais toute action que autorité a posée, une mm -hmm. bon seule façon vous comprendre, okay. c'est comprendre qu que l'IA agit en fonction de qui sa priorité pour lui dans le moment. Parce qu'au final, quand on a posé une action, un geste a posé, il dit qui sa priorité pour vous. Parce que quand on dit ou qu'on de dit mais quand on une action, tout le monde a compris sa priorité pour vous. Bon. Kè emisyon pou fè, ou gen menajou pou alwè? Sinan lè emisyon chwazi alwè menajou, sa lè zi menaj la priorité pou ou? Kè emisyon, kè. Kè emisyon. Anè kounya la, nan sa sa, ki, ki sa ki priorité ya e men Marquis? Emen, li kler, priorité ya se asurè sekurite. A 100% moun kap dirije an dan l'Etat, e pi, kom premier menis lan li men tou son medse, li gon refleks pou l'interveni nan kisyon saniter, e ben, asurè lè ke si gon lò drame Mm -hmm. ki rive anko ki ou mwen gwen elikopter, ou mwen gwen ou de gwen, ki kapab se mm -hmm. transporte rapide. Pase pabli, e, okay. e, e moun ki apote an lè nan elikopter, lè ou gen probleme sante, se, se de prive ki jire sa. Mm -hmm. pabli. Okay. E pabli, e tout sou jovenel, mm -hmm. e, se de prive ki, ki te gen elikopter pou monte desan, li tapak gen. Ou prezident soti la, an di par exemple, ou prezident anik soti, mi ragouan pou la loukotou sou bagita pou environ 10 minute ou petète 15 minute si s'elikopter ebyen, eh son elikopter privil tapye mm -hmm. e pa, yeah. e pa pou l'Etat l'Etat li mèm, li bagi matayel du tout reske serye, debi kek tan bon oh, yo, pavle, gue, nou tagye nou van yo yi, ave dikou ou quoi? ka sezi ou ka sezi yo finachte epi debè ou lòd vote wii Ça dépend. Souvent, c'est so ce qu'ils Oui. C'est oui. comme si nous, un oui, pays, il mais Mais qu'on y a là? Alors... Moi, je t'ai parce que souvent, ça, on dit, nous, Marcus, les mm -hmm. le matériel ça, dit, on dit, il va le faire, parce qu'il va le faire, oui. Mais bien, bien sûr. Et tout ça entraîne un défini priorité OK. Parce que l'objet matériel, là, dans le ou pas l'agir en fonction de qui ça a priorité pour. La police, l'objet matériel, il est blindé. Si, la sécurité est pour le chef de la police, là La sécurité. Mais si... sa ki priorite pou lise, transporte, dene ki yon kob, el yon ap fe. Dok, chef la polise, mwen pot pa ou la polise, pa bezo vin di man, mwen Ma pa ni gade ki sa la polise ap regle, pwoske se nan aksyon juje moun yo. Se nan aksyon juje sa moun ap di, ay sak ap di, avek sak ap fet la, se on montre de diferans. Si materyel la polise lan, lèm <laughs> gade nen la, ou yon mwese moun ap transporte, e mwen sa vlezi, ke pou chef la polise lan, priorite a, se garanti a 100% sekurite, bon, menm se si pa jom ge a 100%, garanti e nou nivou optimal sekurite moun ki ge la joun an peyi a. Kapitili, se bie l'Etat ser, nan servis prive pa yo, mm -hmm. paske se yon l'Etat ki yo servis de prive an Haiti. E sa liyen, mabese, kache la fas, mabese mabese mbatek nou manti, son l'Etat ki yo servis de prive Se pa nan etat kap ka fe servis publik en realite. Son etat ki nan servis privi. Ou ka gade ke si goun van ki ouvri nan komunote glou ap gaspye e ke nan menm komunote sa genyon privi ki goun tiyo la kalik ouvri, gade ki chwa e ajen municipal la fe avan. E pi nap wè ki sa kriorite. I e pral jere moun ki en koblak privi a avan ke lvin jere van nan ki ap ba an servis komunote a. Sa vezi, mouni wapen se bat manti, anik gade ki aksyon ap pose, epi nap defini, nap kompreni sak priorite pou yo. Se sa liye. Donk, jodi ya, eske l'Etat baye servis publik reyelman? Eske l'Etat li men priorite lese, asure sekurite ki ta dwe biye kome aisyen? Mpa sur, poske l'Etat gade mba we sa l'Etat ap fe. Mem si l'Etat ka vini l'bon bilan, l'Etat ka vini l'di, bon, l'Etat manpil manti tout, poske l'Etat manpil manti nan bilan ou tout. Bon, bon mzon mba gaye. Bonne nouvelle, opération, t'as mené. Alors, on va bonne nouvelle parce que pas la police là. Comment on va faire me dire comme ça. Comment on va en bas T'as fait l'opération, t'as mené. Premièrement, moi t'a dit les journalistes, s'il vous plaît. Il sur le côté, quitté là. On pas senti rien même. Opération, on finit ou on vient rentrer Bon, et... Opération, opération toujours faite en réalité. Ok. Opè a son toujou ap fèt, men apil fwa ne yo kontan ki e se le ou fon gwo kou, poske populasyon li men, e se le ou fon gwo kou, yo paret nan apres yo di men ki gwo kou pou yo fèt, poske populasyon fatigè avek konseyri li tibi lan hachitik, di ke ou, ou, ou mette 123 bandi a ten, ou rekupere 2 zam, e ki zam, epil fwa e pa zam gwo kalib, populasyon tando men pa kwen, poske pou populasyon li men, Sa ki vle, sa kap vle diyon bagay nan bilan, se mm -hmm. rekupere teritouak pedji yo, poske li menm sa ki portan polis, se rotounen la ka e li. Klè. Ou potan, pot parol la polis, sa pa paret pou li di ke la polis rekupere tel espas, e ke yo sterilize espas sa pou evite ke bandi rotounen la dan, mm -hmm. ki kapap permèt ke moun yo rotounen. Donk, pa konsekans, si sa se pa li menm ki prezante nan tablo wa, mhm. Mm Populasyon pap kwe feritableman. Lap tando men pap kwe. Paske melyon fasyon pou konvek populasyon nan kad prezentasyon bilan, mm -hmm. se montre el ke ou pren zon nan, ou rete nan zon nan, mm -hmm. ou sekrize zon nan, mm -hmm. e ou pwemet ke moun retoune nan zon nan. Sey, tak oujodi a la populasyon kwe la polisa nan tabay la pene. Mm -hmm. Sey ke populasyon ta tadwe weke, menm si sey pa mati san, men ou mwen populasyon ta dadwe weke yon teritwa perdi yo. Mwen mwen ta di badelman par exemple. Ke moun yo ka wot toune sen yi souf, rete badelman. Se sa defi a e. Se pa salman mene operasyon di nou pran yon zon, se gade la vi ki repren nan zon za. E la vi ki repren nan, se pa sinema nou. Takou mwen ta di ou premeni sa sinema. Non men, tande. Se pa an i krive nan yon zon, ou fe foto, apre se otande, gen kou riyen pa kou tal. Ou go pren? Yon que... ti videyo la polis toujou bon mwen makis mwen men net. Mm -hmm. Yon et nan chay yo meto ti kamera devan chay epi yo to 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 vi wap gade wout la. Epi yo mwoto kek polis ki pase kouri devan. Pla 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 pla. Mm -hmm. Epi yo mette tag devan deryen. Epi yo mette logo la polis epi tou de rush. La polis apmene operasyon. Mm -hmm. A ah, ti videyo sa goun net. Mwen men omdou sa. Ouais, Donk sa ve di ke... Que... Mm -hmm. Pou populasyon li men, kwen la polis la, li inevitable se di men ki teritwa nou pre, nou pre nou pre mm -hmm. vilaj de Diyo, men sa kap pase nan vilaj de Diyo. Pwese mwen map gade de video kote mwen bon, on direk ke moun yo mm -hmm. mou fin adapte onet, pwese mwen se champion akap fet, se ambyes kap mette. Sa son, oui, fa... son lot peyi wii, sa son lot peyi wii, sa pou moun tonen ki yo pa seri etou wii, nou pa ka di m nap chèch an seri de bandi, nan peyi da iti se bandi yo ge pi bon adres wii. adresse fixe. Vous mm -hmm. avez cherche barbecue, toute la police, tout dirigeant qu'on est, mais qui bloque, vous avez j'aimé. Mm -hmm. Vous avez cherche Iso, Iso toujours dans le village. Vous avez une adresse. Quand vous un monde qui a pris Kaïmakus, qui a pris des, pas etc., vous font fait un paquet d'émarches. Mais mm -hmm. Iso... De pou pran direksyon mati san blok vilaj, wap jwen ni. Aton, pou ban di la wap chechel, ban di a konstruy kay, li fe pisine, li fe pop. Adje! Bon, an alè pa, nan pato sentral, paske la wèz oui. dejan disponib, pou nou konè koman situasyon a ye. La wèz bonjou, koman va la wèz? Oui, bonjou, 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 monsieur Marcus, euh, bonjou avèk tout zami internaute ki konekte non de par le monde. Son plezier pou justement pou ke nou kapap informe zami auditeur avèk te zami internatio pou jodi mèkotia. Sa fè plezir, koman situasyon a ye nan departement, ki aktualite ki geye? Bon, an en fèt, fait, geye an dosye kap pale la, li apotan pou nou pale ansem avò sou sa, se moun kap disparete paske divers kretien vivan nan plato santral, e fè nou si... Dinou, yoge moun nan Port-au-Prince, moun yo soti yo pa rentre, se pa kidnapin, kama situasyon ay? Madame Foucault, depi 1 janvye 2024, desi ki te lesevwa plizye prent, moun kap vive nan kapital beya. Men lesevwa prent sa ou se pa solman moun kap vive nan kapital beya, poske moun sa ou men yo soti dan devil lupens egalman. Bon, e eh men sa pre-okype moun plato sentral. Anpil wou ak ba plato sentral, moun yon anpil enkietude gen de moun ouri ve la kay yo, madame Foucault, jounen, mm -hmm. jounen, jounen, la seri do blan, koujoun. E poutan, yote deja pat wè moun geometri do blan wou li ya depil piske 2 de mwa. Mm -hmm. Ou konpon? Mm -hmm. E yon pat pren nouvel li depil piske 2 de mwa. Ave di bon lè wè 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 nouvel moun nan kòb wè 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 w e eh mwen yo oblije eh, an fèt eh, devra le bagay la. Ou konpon gen pil moun k ap soufri la depi 1 janvye. Men gen de moun tou ki ap soufri depi avan 1 janvye, depi nan dat 30 desam, depi 24-25 desam, depi nan festivite, e, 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 e 24-25 desam yo, eh men gen de moun ki, ki soti ki pa rentre, se de poche de moun, e se maman, se papa, se pitit moun nan plato sentral, e eh ben, madame Foucault, bananman pala vola, se konstenasyon, desolasyon total, mm -hmm. la kateran poche, rezanmi, fami, e moun ka bev nan kapital la, ki souti, -si, ki pa rentre, a ve de sa vi ni koun ya afekte moun yo seryosman nan plato sentral, Et ils ont demandé directement, c'est-à-dire avec le Premier ministre Gary Coney, qui est même le référent qu'on dans le pays, qui a fait promettre que la baille, sécurité, caille-pas-caille, quartier-pas-quartier, population même qui est un petit peu inquiète, m'a demandé ne n'avaient pas voulu qu'il y ait caille-pas-caille quartier-pas-quartier, mais c'est sous toutes les trois pays d'Haïti, c'est sous toute route nationale. C'est dans tout ce net qui gagne au niveau du capital-là. Et là, nous tenons compte comment, gang, E eh ben, eh, eh, en fèt, fait, achete kapital la la, jankontan, da le vil de Rouven, se menm kate figye la, a vè diya, peyizan yo, moun gav viz nan seksyon kominal yo, moun gav viz nan vil yo, soutou nan vil, nan zon ki plus, plus rekule yo, eh yo, yo e eh ben, yo enkye anpil, yo mande tout bon vri, avèk premye vinisan pou lò kapab anke responsabilite. E ben, manan pou kon ap toujou ete nan kade informasyon ou nivou do ba plate central, genyen, Mouvment de, e de journaliste eh, du centre, c'est eh, renouveau, e, journaliste du centre, qui eh, n'en soit dans l'Aska Obas, avec tout eh, l'Aska Obas avant tout, son lot, association, qui y'en même sont, qui voyant notre piment bouc, qui pi aime gare koni, avec moun qui n'en sait pété, puis y'en fait tout ça, y'en connait, parce que tribune TPI, qui y'en mette bel adéas, c'est pour l'Aska Obas qu'il y'est, E men, se komplot da vre moun laska obas avek e, e asosyasyon jounalisyon, e ki mande direktman vek dal koni, pi ou pran e te peyi ya ki al meti belade avyo, vini meti nan laska obas se pou laska obas pel deli, ba se tout formalite de, te deja rempli pou, e an en fèt fait, laska obas te kapab genyen TPI ya, men mm -hmm. nan san sa Madame Foucault, mwen men m ap di moun yo gen yon rezon, porske kelke que swa sa kon bezwen o nivou de ba plato sentral, sou pa ale min balè se la ska obas kon ap geni, si sou tou sou ap vive belade, sou bezwen fè yon ak deni san jodi ya, se o nivou de la ska obas pou ale, pou konpon zanm mm -hmm. zora avè di genyen, yon yon de moun ki pase pi ou, kal fè dimanj, pou konpon pi ou, pren TPI ya Puis, même, l hôpital, l hôpital e pi yo kapab mette o nivou de belade. E menm jansama avek l'opital, l'opital H1M Mibale, se se pou enjkelde, pou konpon, se pou enjkelde, e men genyen otorite, e ki yo menm te non pase anba ki te pon mette Mibale. Men nou pa gen problem, paske l'outro ap deservi departement, men yeah. se pou enjkelde, konpon, se enjkelde, mm -hmm. konpon. E menm moun la skar bas, e menm yo dije fon kriye davans. Asosasyon jounalist eh yo avèk Laskar Obasa avantou, yo mèm yo mande direktman prese-prese pou ke tribunal gomye instansan li mèm li kapab vini nan la koup Laskar Obasa. N apre te pou kesyon kouan, Madame Foucault, jodi a la direktor produksyon eh, ki li mèm abjere kesyon kouan e eh, o nivou de pilig, eh yo mèm yo bay gwo espo avou vil mien balè, jounen jodi a la kapab genye kouan. Yon, yon bwo travay ki te fet kyer Paske sosyete sivil la Anseman vek repose, nite mobilize An pil jen nason, yon men ki te fet e bonday Sou tout piye bwa Ou nivou de vil Mibale Soti depi Mibale Pwa ale ou nivou de pelik Se ton bel travay ki te fet Mem ede ya, chou pa, mem tan nan ki te pou fet travay sa bolo Madame Fou, se pou det mm. sa nan menm sensa Napman dey anseman vek tout moun En general, kapitan de jounal la la Ou nivou de ou plato sanral E men pou nou kopye sou mou sa sou jes patrotik sa ke moun me balè mèm yo fè, repose nan sa ma vek euh, sosyete sivil la, a ben yo mèm ki koupe tout te boanet bon, pou ede-ede as nan dra ray gwe la fè, a ben roplate sentral, dan kou ma yisad Et Thomas Sik, Sekalasou, Sekal Kabajal, Zon Piyon, Saint-Raphael, Saint-Michel-de-Latala, Juska Mamlad, ebe ede ede yach nan san sa, monte bo a me zan mi, koupe tout branj bo a ki ki yo men bay sou, e fil rotansyon yo pou kapab ede ede yach nan mouman. Parce que test yo pral fèt a jodi a la, test yo pral fèt a jodi a la, nou bay garanti, ante manté an la evek, pou i ve ve a midi ou du mwensi 2 or, ebe vil mi balè, yo dwe fèt test la pou ke mi balè gen kouran, Kanda nan pale la, se la jwa la kaye, chak gen abonu mi bale. Mm. Paske nou konen, mi bale, pa tout moun ki peye kou an, no, pa tout moun ki genyen, e bod wala kaye yo no, nan. Paske nan peryode, manifestasyon kon jovenel, yo de toujou kon krasi, tout konten net, tout, o nivou de, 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 de <laughs> moun balè, moun, mi bale. Ou konpon? Awe di, jou le jou di ala, nan ap mwen di ansama vek mi bale, mi bale, yo peye kou an. Peyye kou an, peye pou sa, kou oujwen nan justement pou ke e sistem nan kapab kontinye produise. Se pou det sa tou nan na ap mande avèk moun enj imediatman kou oujwen nou kou an la pou yo kapab alpeye EDH pou baye EDH a support. Justement pou ke yo kapab kontinye fonksyonne. Lop informasyon, e, madame Foucault, e, moun mi balè un pti pè enkièp avèk blaka wout ki te gen, apil chale nan kou moun yo. Ok, an pil chale, e, nan kon moun yo mayen gwen, an kom kon pren zanm do la, men moun tit lo glasen moun mm. yo pa kapab jen jor afre diyo, e syotou nou konen, y, e, e, e syotou nou konen kistyon, e gang ki toujou, gen denek ki toujou an fèt ap mette, ap, ap, ap fèt de afi soti, de mesaj soti, pou di gang walvi nan vaye, moun yo sotan de a, moun mi valè toujou ap viv, an bayon pebl. Let informasyon, madame Foucault, mm -hmm. hmm. E pe y a remesyon pou se ou se ou nan fòm ki dou do jwap chèche mm -hmm. e, e gen ge de informasyon ou menm ou gen gen de moun kap posi de dò kèsyon eske san ba ate ou pase mm -hmm. ki kote ou konekte taso kote ou jwou ge gen informasyon gen yè en kelke sot komisyè gouverneman mi balè a madame Blan Odanian avèk de subtiti komisyè ou yo menm ki yè madame Foucault et, te fòm an kont avon yè avèk la presse e gen de detay ki yo bayi e gen seri de go avoka ki kon ap fè go goj o nivou de vin mi bale e debi sou prezident debi avan, lan mou prezident jovenel, e men Madame Foucault neg sa yo, yo tap fonksyoné an pa fèt kolaborasyon ansam avek, komise gouverne mi bale se sando la pou gen yon pote ka we e komise fleuri Le komisè di gouverne man ki e la pou oui. proteje la sosyente. Gason, moun bon, de... konise sa oh, nan oh. boti ma, mi tse sando la pou bayi, seksan gout kou bayi. Bon. Oh, oh, <laughs> moun apose kèsyon, eske neg sa son avoka pou tout bon, fè ou ta apose lè kèsyon, pot papye lè. Bayi moun baka koupren magay sa yon. Hmm. A me di nan san sa la, madame Foucault, moun mm. eh, apose lè kèsyon, ki sa yon pran la? Nan ki sa ou pran la. Et d'ayor, e, komiseur Daniel epi lwen boule di, 35-40% moun ki an dan brison sivil men balè, se inosan kyo e. Se pa moun ki gen papye biote mette yon nan brison, se la jen ou pa diyen ki fè yon an dan brison droujou. Ok? Mm -hmm. A lè diyo koun yon la, ki sa, sa komiseur sa ou, yo pral fè pou ke yo kapab an kelke sot, mette moun sa ou deyov, mette inosan sa ou deyov yo kapab alven Fonmilye. Madame mm. Foucault, lout informasyon, nab di kesyon e eh, transpo ap fet normalman ou pou maten. Se, jou di ase, jou mache nan vil mi bale. E eh, ave di mache mi bale. Lou foun kote le labou e se vwa touti machen kap soti an pe patou ato ave touti peya pi ou kapap vin ravitae. E choutou si la ou ki kenta soti de treto e nan zon eh, balati boni peya lepina la chapel de chapel pi ou kapap vin ravitae. Nab mouti pou nivou de hench pou nou jou di ase, jou mache kouat egalman. Mm. sejou tout moun apsoti tomasik, tomot, maïsad, seka kavajal, seka lasous tomasik, justeman pi yo kapab vini avitaye porsi konen anjou kap vini la ou, sejou l'ekol walo vwi, anpil, anpil ti machan, yo mèm yo pran la wya la, gen kap vwenn kaye, gen kap vwenn liv, ou konvwenn kap degajou, anpil, gen kap vwenn chosep, ou konvwenn, mm -hmm. e, e gen kap vwenn founitwe klasik pou ti moun yo, pou ke yo kapab ankelp ke sot pèmèt ti moun yo, mèm yo rentri l'ekol. Men pou kesyon, e, Si la ajan ke minis edukasyon nasyonal la li mem li te di ke li te preparer pou ke pti moun ki nan e, en fèt l'ekol nasyonal yo kapab resevo a Madame Foucault, yo an fèt de 2000 goud. Mbap bo mwanti, 2000 goud sa babi njwen piyes pa lan. Pou ki sou konen. Deja kon base de donè ki yo te etabli, e base de donè sa se de numè ou moun ki pa eksiste, Madame Foucault. Ça veut dire, à chaque fois qu'on pose un numéro de téléphone, on est D'ailleurs, le numéro de téléphone, c'est pas un numéro de parents. C'est quelques-uns, un numéro de parents. Après ça, c'est des numéros. Chaque fois qu'on pose un numéro de parents, on va jouer. Un numéro pas fonctionnel. Si un numéro n'est pas fonctionnel, comment vous faites un cash pour avoir un cash sous les avec des vous mandez rien dire, son structure qui mettait en place pour prendre l'argent depuis un Wopan soudouman le reakman le rez. Ape sa lot nou vel nan plato sentral, madame Foucault, sakre le signal rezo dijisel la, li menm rezo al, li menm li pa foksyone bien di tout. gen problem internet kap krasi bil popilasyon la seryosman, e mem nat kom nan pa telman fin bien pase, nou konen lor bagi man monte, te gen jiska se denye sekond, se nat kom nan kap kembe, men diji sel la vreman pa, pa fonksyonen normal. Ou ban pa fonksyonen normal, yo man di ansama vek, e moun, moun teknisyen diji sel yo, yo kap ap fe ev ki vay, pour s'il vous plaît, parce que nous connaissons la communication dans le pays qui s'est symboliser qui s'est représenter et nous, en 21e siècle, nous pas arrêtés dans que camionnette. Nou si nous avons un internet, nous avons un internet. Bon, si nous avons un service, il faut que le service là lui-même capable normal pour que les clients soient capables de jouer un service. Question de transport, Mme Foucault, rotation. Gyo kompanyi transport ki genye nan vil enche Ebe a foksyone de vil defek 5 du maten Genye anpil machin ki deja kitin vil la Desen e sou podo kwen Se bank yo e a foksyone normalman Genye avek tout petit entrepizyo A foksyone normalman pou jodi Dou se tout informasyon Ke nide genye pou tak 509 pou jodi mekodi Mersi, mersi la rose Pase bon la joun Jan gen moun ki retap ton ti kopsa Pyo alache te sou Lyon pour acheter valise, pour acheter cahiers, plumes, crayons pour les enfants. Ce sont associations, Ah oui. On la map même dirigeant au dos, fa gauche, fa droite. Tout ça, so pensées au qu'on fait on dirigeant dans l'autre pays, pas pour mettre pensée pour diriger ici. Okay. C'est le c'est contraire. Clé. Eh, mais c'est toujours même question. Et priorité, oui. Qui s'acquire priorité pour pour Et même si les gens disent que sa priorité priorité, mais c'est l'action action pour regarder qui s'acquire priorité pour eux. Est-ce que c'est vos si éthiques l'école Tout bon monde priorité. Donc, si vous avez vos mon l'école, il faut qu'on assure d'abord qu'il y a un climat sécuritaire sécurité qui est établi. OK. Et puis, accompagnement par, rang a, rang par rang. An tout les garanties. Donc, où suivre le processus qui mène accompagné par... An. Pou wè eske vek efektivman si lè tab ba ou l'ajan rive jwen par an. Se si nou pa kapab fè ti sa, li kler ke nou pa ka jere peyi. Poske sa se pa kèmèm pou 20 milyon moun. E pa pou 30 milyon moun nap fèl. Dok se pou e mwens ke 8 milyon moun nap fèl. Dok se nou pa ka garanti ti sa, nou pa ka jere peyi. Mwen koman pil nan e gyotou pat jem tab jere a anye avè ou vin nan l'Etat ? Il ne paraît pas normal que l'eau vienne dans l'État, il ne peut pas gérer rien. Ce n'est pas une question de pas de volonté, non Il n'y pas de capacité parce qu'il n'y a pas d'expérience, parce qu'il n'y pas appris à faire ça, parce qu'il n'y a pas fait ça avant, vrai. Et c'est là où il est important pour que les gens mettent le poste qui diriger dirigé. C'est des gens qui ont déjà fait ça déjà de l'autre côté. Pour que ils ne viennent pas tâtonner, il mm -hmm. viennent venir, et puis, ouais e, ouais ce qui ont de l'expérience, mm -hmm. Où est-ce que qui connaît ça, ça l'a faire parce que l'expérience, expérience là faut Wan ki la li important, se la ou rive nan sityasyon koto nou vola den. Marcus, wansan diya important men kon, kon ti bagay pou nou ajoute. Mm -hmm. Majorite nan ki la, yo, yo pase nan leta, yo repase nan leta, yo fe nan leta, yo fe pitit nan leta. Oui. Se ke gren ki nouvo, e wesak nouvo yo, mouen, ou mwen, ou, ou, ou ka fe yo 3% konfianswi. Oui. On bre pa egizop Madame Dominique. Me majorite, kit gari kon ni, kit a goch, kit konsay prezidansyen, yo tout el awi. Oui. E se nan leta, yo, yo vin sa yo ye joun e joudi oui. awi. Yeah, e se a tout inekspe, se, me kom sin da, yo nan leta, me, yo a doat, yo a goch, yo pat jom te apan dirije avan re. Oui. Yo dirije an foksyon de realite gen nan leta. E se sak problem nan. Ma, ma ple ansama vek ou, fa nou chache moun ki gen fami pou dmit nan tet peyi. Ma se pa ple ansama vek ou. Ma ba wiga oui, som. Le ke, mwen mwen mleve, nou ven papam nan kay la, bo jis kounye, papam toujou la kay. Anseman a mamam. Defwa makis, mm -hmm. kon pa gen kob, mwen mkon ap suyv sa, e granti moun yo gen l'espri. Pa mm -hmm. gen kob, papam asyre ke seli ki fe manje nan matin ba nou. E so kombren? Oui. Oui. Gon seri man, de manje, papa mwen kon fèm manje, sa kotme si ajen model fòmil sa. Mm -hmm. Ato, kon ge kob selman pou achete on greni spageti. Ola? Ou kon levan selman avek selman 25 gout na pochou. Mm -hmm. Le sa espageti te kon van 15 gout gason. Glos tu la te kon van... e de goud 50, ave di ou jwen de glos pou 5 goud. Mm -hmm. Kome ta done nan lakou lakay, toujou gen ti piepwa ou, ti, ti epizbay sa ou, toujou gen ti jade lakou. E pi konya la, e papam, vwe nan lachete un espageti. Wachete tou watet a ran so, pou 5 goud. Sa ge te fe 20 goud. Le mou mm -hmm. tetaran, tetaran so a chè wè. Oui? Jounen mm -hmm. jò di ya nan tetaran so so wè. Jounen demakaran so la da wè. Oui? <laughs> mm -hmm. Jounen jò di ya. Tetaran so loun te ave di. Ge, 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 ge viyan nan tetaran so wè. Ah, mm -hmm. Achete 3 tetaran so pou 5 goud. Ge bon ti bagay la da. E pi wachete yon glos. Alo, pa fina achete glos. Alo, wachete yon glos se pase ite difisil pi yo te ba ou demi glos. Mm -hmm. Wachete yon glos E pi, moun ki manje ma agi, wache te towa ti ma agi, be. Konti <laughs> ma agi be, alo, de ti ma agi be, konti ma agi pat tomat pou de goud 50. Yo e te kon vande ni 6 pou 5 goud pou mwen ekspliko. Yeah. E pi, te gen tipi e la e la, tipi e sivlo de sanabala kouwa. Papa, moun kap fè manje amdou. La ale, la ale chèche, epis yo e pi, si pou mè mou vini, pou pi le epis la. Le fin pile pis les piches là, yo mettez toute tête à l'arrière, nos gros, nos gros, nos gros pilles non? à fin garçon, mm -hmm. fin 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 fin. Après ça, yo bah on tient, un petit ti beaucoup qui ki plein ensemble avec pommes de terre. Ou caler toute pommes de terre, ou frire puis cela, ou frire à E pou vide pom dete ala dan ou pasel nan gres. Ou mette ti magi ou ma re ti pesi ti ten. Ou mette. Mm -hmm. E pou kite l boui gason. Lèl komanse boui, boui, boui. Ou, ou ven spageti ya. Ou kasele. Ou lage la dan. Se lèl wap fey spageti bagay. Granpampan ou pa kasele. Men lèl granpampan nan kontou. Ou vle pou chak moun chwen ti kal espageti, yo kon kase espageti ya menm, jiska to a oui. bout. Ebi yo lage lada, gason. E ek sat, yo lage lada. Le ou fin lage lada, koun ya la espageti ya bouyan seman vek pomme de te ya. Koun ya lel kwit, yo kite lak lo, di fon chodze ya gason. E sotande? Chodze mm -hmm. ya salve ya, te gen nou, nou kat kite... pitit, lis te gen hmm. de kouzin, te gen lot fami tou kite la. Ou espageti ou. Ave di espageti apre al manje ne pota 10 moun. Hmm. Ouasire ou goun chodi a ki fet, a 25 goudoui. E pi ouais. kouna la, li menman akol mette tout bol ate, li separe tout moun manje. Souvan sa kon fet, nan mate avan al lekol ou, wi. ave di level getan fe sa a. Paske pa gen kop pou i bay moun on gout de gout pou al manje l'ekol. Tout moun manje gro bol espaget si me le ansan ma vek pou m dete ou e pou bwèd lou al l'ekol rason. Mm -hmm. Lò vin sot l'ekol sa ka rive ou te gen tam met prasou di fe goun may moun le ou pral. Paske pa gen mwayen, fò pren bagay la jan liye ya. Tout sa se pou m ekspliko. Le kon an fò ansan ma vek, moun per de fami. Wè. Ouais. Le pa gen yon kon konman pou jere l, le gen yon tou konman pou jere l pou ke ou kapab fè rezèv pou demè. Mè moun sa wak ok nan tèt pe yay, ou pa kon bagay kon sa? Paske, premièman, neg la chef itou retire madame nan apitit li nan pe yay. Li pa kon dou le loti si moun ki pa l lèkol, paske madame ni se nan pe yétranjè li, el konne go obligasyon pou la lèkol. Li la selman se la ajan pou l voye. Men la jan l met fèl nan tout mouvè kondisyon, sa pa gade de famil, sa pa gade de madame, sa pa gade de pitit. Ou mm -hmm. go pren? Ebyen, moun sa yo, kis sa yo pral ka fèk pou edè peyi soti nan sitiyasyon? Pa gen bagay kon sa nou? Yo pa kon nou lè malire? Yo pa kon sa? Lè ke lè kol pral ouvri, mèm kon wè ki de mâj ki kon ap fèt la kayo, kon gen se zon makis, mm -hmm. la pliton bè, Tout pour aller, pour finir, pour aller, j'en gaspillé. Ou bien tout yon planté, soleil seulement boule, parce pas de question, glo pour marcher j'en ai C'est la pli pour ton. De fois, le la pli a vini, trop, Oui. J'en ai gaspillé. Parce que le ai soleil a vini, tout. J'en ai gaspillé. Oui. Quand y a la garçon, l'école bras l'ouvri, pour qui gymnastique parents un hein, ap fait. Pour yon acheter toile, pour yon acheter valise, pour payer l'école, etc. Et ça fait, moi même, moi m'gon dette envers Haïti, man, piti, mm, oui, oui. ma qui se conti dette qui piti. Oui. Parce que ma clé en sa m'avoue m'fait toute classe, dans l'école l'État. Ave di fom travail, fom bataille, pour payer à kakononon l'autre moment, m'dou l'État m'gle sous ça. Oui, oui. Depuis oui, le première année, oui, jusqu'à ah, finir, c'est l'État. Nous clé dans ça. Oui. Eh bien, Malgre nou te nan l'Etat e, e, e freze se bien eme Te toujou gen difikilte Ale vwa pou ti moun Nan espas lak l'ekol Nan l'ekol prive kaj pe kaj me Fok wajte to al uniform Fok wajte liv Fok wajte kaje Fok prepare Le maten fok ti moun nan joun nou bagay pou la l'ekol mm -hmm. E nan epok sa kesyon Ensekirite ya pat ko gen Ni pat, pat ko konsan Non, non. Vous n'avez l'autre bagarre pour aller gérer, payer gang pour passer. Yo Ça, sont l'autre réalité, garçon. Oui. Eh bien, vous n'avez pas, Marcus, L'autre en des jardins perdus parce que c'est des jardins qui laissent pas paysans. Eh bien, vous la, là, c'est des cabrites qui te gérées pour vendre les cabrites. Et depuis, c'est dans l'époque où on ne vend pas tout. pa vreman ge gro kob yo pral ba ou bou li. Pou ap ven kabrit la, pou ap kembe de poulet poul, mm -hmm. poul ki tap fapit, ki tap pon ou, ou obli je kembe yo pou ven, pou ka achte toal, pou koud uniform. Abli ye ge gro to fin achte toal la, apre sa fok ou peye pou koud li. Mm -hmm. Bon chans pou nou, papa m dekonde koud li men, m avè di se toal la lal achte, epi li chital koud li. Et puis pour moi-même, même, même, je me faire roulette, pieds, pantalons, roulette, jeep, etc. On veut dire, il faut tout le monde pour tes participations. Mm -hmm. <laughs> Vous comprenez mm -hmm. Eh bien, quand a des parents qui ont couru sur n'est pas trois semaines, un mois, deux mois, ils n'ont pas beaucoup de uniforme, ils ont juste acheté des valises, ils avec quelques livres, voyez si le monde dans l'école. Les parents, malgré le sans pauvre, comme si l'école-là n'était pas tellement trop chaîne, c'est juste en janvier laisse à t apprécier si rentrer l'école là avec uniforme. laisse kesyon, gang, moun te en province, de la, sa question gang. Mon qu'on consort sans province. Descends dans la capitale, la ville va en sa opposéder, oui. Oui. Mais il y a la question gang. Ça veut dire, situation en plus compliquée toujours. Et puis l'État annonce annoncé qu'il y a un petit bout de petit bout de c'est pour nec dans l'État encore volé. C'est pour faire corruption. C'est toute la journée. Autant de caisses d'assistance sociale gon l'argent la, la mettre des Ou Autant de gon qui ont l'argent dans Ona, Support, support, support. Aide, aide, aide. Ou pas, chambre. Qui compte l'argent passé Situation la vie, mon Dieu, c'est pi compliqué. Compliqué. Pas bon. gagner, sécurité, tout, tout bloqué. Comment on pral faire à l'école. Même si tu bas au 50 000 gouttes. Qui salle qu'après si tirs, tu là Ok, la fin achete, toi, l'uniforme, il est bien préparé, Timon. Et puis, quand on arrive lundi matin, pour le mener, il est des ron, il y a le cartouche fait devant. Il n'y a pas de petite liée pour le Non, mais, son l'État... Grand quand Pilba a fait la dit dernièrement, c'est sous la forme, en fait. Comme il faut que l'école ouvre, comme il ne faut pas arrêter dire comme ça, pas de dire que l'État a suivi, ou est-ce que l'école a puisque c'est l'État, il est obligé de, a de comme ça. Mais Bay garanti ke si moun nap ka l'ekol. Sa se yon epi. Dezyen man, yap ka ferre sa ne ya. L'Etat baka bay garanti sa. L'Etat poko ka bay garanti sa. Paske ensekurite ya. L'Etat poko ka gen kontrol li du tout. E se sa ki, ki djuyen. E talan da paye de kesyon. Priorite ya toujou. E, e pou ko. Ou e si rezout problem ensekurite ya te priorite nek yo. gen yon institisyon se li negyo ta chèche met kampe anvan. Mso jè, sa gè 3 an, se te 6 janvye 2000, oui se dat la sa mèm, 21, sou jovnel Moïse te goun dekrek te pren. Nan monitek te soti nan lè sa, ki te di, ok, nap mette yon konsey national de sekurite kampe. Mm -hmm. E se mèm konsey national de sekurite sa te bay, ki te kreye anni, Exactem. Et c'est créé au Conseil National de Sécurité et de Défense. Et l'acte avalba est véritablement cadre pou l'armée à bien fonctionner. Exactement. Donc, déjà, ou pa ka gen l'armée sans renseignement, et c'est la année en vie n'importe, mm -hmm. puisque tout gros pays ou a ka fè, tout gros bagage c'est service, service renseignement. C'est mm service renseignement. -hmm. On prend la Russie ki gen FSB. Tout pou al reposer sous intelligence la kali. FSB la fè ça. Fais ça. C'est 2 millions, 2 milliards qui sont faits chaque année. Exactement. Comme on voit, tout ce qui est passé, qui est entré, sorti, c'est ce connaît. Et on a la même capacité pour anticiper sur des attaques qu'on a fait contre eux. Pendant que ne pas même sous le sol. Comprends-moi, comprends quelque chose de notre C.I.A. C'est ça qui pays puissant. Mm -hmm. Parce que sur son pays, il n'y a pas que ça qui est contre ou pas que ça qui est entré là-bas, qui est sorti ki kapab noui sekurite interior pe, ya ou poko peyi. Poske sou pa ka fe sa, ou pa ka kombat teorisme, e an Haiti, gon teorisme la, nou pa, nou pa bal non, men se sa liye. Poske ou moun ki pou ou moun, li rache, li kidnape, li fe tout. Se du teorisme, se nou ki pa chwazi bal non, men se sa liye. Li pa fet mem jan, nan peyi Moyen-Oriyan, li pa fet mem jan, nan kek peyi, nan Afrik du... e, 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 Astral. li pa fèt mèm janon ki se yi de zon en Afrik, mè, se pratikman mèm bagay la. Ak, en kelke chòt so, se mèm bagay la, do ki sa fè di ke se ou pa kontrol li aspe sa ou pa fè peyi, non? Dok jo di ala, si mte ouèm gouvernementè seryè, mda pouè ke negyo mizè sou sa. Mdi mè, monsè, finalman, an mè te kampe, an nou fè ke dekre sa ki deja existè, nou bati sou li. Konseye nasyonal de sekurite. <laughs> nou mette de moun n'institisyon. Mm. Nou mette, gade, nou mette kouraj pou nou di, bon, nou mette sa akampi. Nou mette, nou ren taler yon fokou. <laughs> nou ren ani an foksyonel paske li pa normal ke nou goun peyi pou ke se solman de CPJ ki son seksyon nou la polis. Se nan, kap jere kesyon sa. Kap jere, intelijans, renseyman, pou 27750 km2 paske lò di intelijans ak renseyman Se pa solman sa kap pase an, dan peye kap rentre. Mm -hmm. Men, se de komplo kap fèt kontou tou al eksteryon. Kler. Komplo ap ap wè, wi, jè tire kout zam nou. Mm -hmm. Jodi a la, gen a gon komplo pou empèche yon se yon zon ki fètil jodi a manji. fè manjè. Fè oui. manjè, wè. Gen a gen yon se yon komplo ki fèt, gen e ba ek yo si mè la dan pou pa jom fè manjè. Pasè, komplo ap pa ap solman kom, kom si m dal djou, se tire kout bal nou. Et tout sa yo se informasyon, se intelijens ak renseyman ki pou ba oul. Pase pa, tani, pe yo, tout pe yon yo gen ekonomik ak lot. Si yon pe yon jwen pou l'anpeche ke tout plen kou gen la yo, yo kapap fe manje, lap fel paske lou konen, ou ka vin gon e fe komersan seman avèk li, li ka vin prodwi pou ou. Et tout sa yo se informasyon yo, tout sa yo se intelijens, sa yo se renseyman kou bezwen. Donc si ou pa mette kou anpe a ni an li menm kapon ajans, nasyonal, sa ve di zi pa mou tiba e ki nou mbo aton kote nan porto prens non tout kote e lor fin gen yon lor oblije mette l'arme ya, e se lal di ya ou pa ka gen aniyan sa l'arme ya ou pa ka gen aniyan so pa konsidere nekbe sap yo kap fon travay yo menm tou nan nivou pay yo, ki eventualman ka ba mette gen l'arme ya ou pa ka fel so ko pa gon la polis ki fo ki gen efektif, e ki ka interven nipot ki kote a nipot ki le jan di yan sou nipot pouen sou teritwa peyi ya Donc, E sajou di ase li te soupoze priorite gouvenman. E sou a gouvenman se nan sa salta ale, moun tab liye, si oh. oh. liye si ke goun 7 fevriye 2026, moun tab liye si ke goun 7 fevriye 2027, moun tab di viv ga yikoni pou toutan, menk ga yikoni, peyi ase pou kalede yo jomble. La, la menm prit ne ga yikoni baka mede yo. Ale vwa moun da kalede el bagus. Ya moun mou ga yikoni deba ke de... DLH, mwen jilè pa bali souli. Sa, sa lè senti. Konen. Sa bako en. Sa gari koni senti. Mwen fòm ta kwa se premier ministre nan fòs pou mwen ta di. Pe ya mè son senti. Mwen jilè pou mwen di, mwen, se kwa l'histoire? Chame se si ap di mwen kay pa kay katse pa katse pi go jilè lè kon sa souli. Nan la koupa to bre sko t'yap diri. Che yam pou komprenan yen nou. Mm -hmm. Je comprendre Et sous dossier Ania Marcus, qui est extrêmement important. Les Jovenel te nous, ça, vous sa opposition de nous. C'est normal, c'est pareil politique, mais je et Adelante te boulier. Et c'est là, oui. Après l'assassinat, après vous rappelez ça, Ariel Henry faire avec nous, dossier, ça? Oui, il te vini. Non, oh. est venu. Non, jusqu'à présent, il n'est pas rentré, non? Non, il n'est pas rentré. Mais. La, oui. Oui. Il ne va pas rentrer, Je bon, bon, m'explique un bagaille. Les Jovenel Moïse prend décision. Je ne peux pas comprendre ces questions politiques, mais. Nan lot pe yo, bon, kame te done tou, nan ha iti pa gen kesyon oposisyon, bon, nou rele le konsa men, di pa go kera po. Paske, mm -hmm. kelke swa problem, ekip oposisyon gen ansama vek kabinader, ke de desisyon la pren, sa, se pou sekurite la Republik Dominikèn Gasson, oui. pi ap kampede mm -hmm. e, el. Se pou prezida kamache touye moun, se pou eeveye -E -e moun, pou pral kontrole moun nan telefon, mem jè ote fe pou kati da tite ya, fe moun bel, le moun soli nou ap kase kat yo. Meni, yes, yon men, <laughs> nou ta se si pwase keben ek sa ou nou pan yo sou plas publikou ma kise. Serye ou? E pi pan de yo ap fe populasyon an fe ma kak men. Ren populasyon an vin pi sot, ou asa apiti tchon plan di denye man. Mm -hmm. Et mais c'est ça yo, yo grande population une bien bécile. On pisse électronique dit population Rachel yo venait la contrôler. Et puis yo même ti quatre pa yo dans des poches bien du même pour madame yo get en faire à l'étranger. Et mais c'est là Foucault. Toute opposition a fait, il doit gon limite. Et me te dit ça dernièrement dans émission. Oui. Un auteur français qui dit que toute opposition qui pachita sous proposition son opposition ki pa kampe sou an en. Donc, tout moun ki nan pouvoi, ki goun opozisyon, ki pa chita sou, pou opoze sa ki dwe fet lan, se pa an opozisyon liye, e pa konsekant, ou gen entere pou ekate l. Ou gen entere pou ignore l, paske, pou ki mou oblige ap konsidere par l an opozisyon, se si se pa an pou opozisyon la bamb. Mm -hmm. Pase, moun ki nan opozisyon, naturelman, li son haisyen tou, Si li sou Haitien, la biyen yon refleks pou ke tout sa kap fet yon ale nan sans biyen kome, nan sans pou ren Haitien viv, on vi miyo. Marcus Gasson. Ki don? Marcus. Mm -hmm. Deme maten m chef nan peyi da Haitim, tan degon oposisyon vol. Wo... Woy! Di valye pat ko fanyen? Di valye pat fanyen? Masi mwen ta telman bay vakabo makak, mwen ta pwande ki konstitisyon kre konet oposisyon sa? Kade biye kom? Wosan se so diya telman impotant? Kade kom mwen e gyo fel? Se kom si nan peyi da iti, opozisyon yon ge plis pouvoa pa se konstitisyon, yon ge plis pouvoa pa se moun ki eli, telman e ge ou fe de zot nan peyi, jist pou nou te karive la. Oui men, yon ti nou esman vi fe sou sa, wè opozisyon, wè natyrelman li gen plis fos. Yon sa fe gen plis fos, se pwos se ke telman pa gran pil moun kal vote, se pwos se pabli, moun pa preske al vote anko. Ça fait longtemps pas gagné, en 2 millions. Bon, madame, pourquoi j'aime gagner 3-4 millions de gens qui votent en président, par exemple Ça dit tellement important. Qui t'aime son bagaille, qui t'aime ce Sorry, oui, il faut qu'il y ait il y a un dossier pas voté, Jovenel Moïse, lui a combien A plus de 500 000 Haïtiens, oui. Et les gens, pas oublier Jovenel Moïse, l'État fait campagne, ce n'est pas seulement dans le Parti Port-au-Prince. Il y a presque dans toute ville professionnelle, bien bien loin et y a série de paysans qui témoignent. Ils dit oh, président, ça va le mourir. Mais c'est tant de dates, nous, par un président, juste les ça. Jovenel Moïse, il révèle, oui, il y a des volontés pour voter, mais il n'y a pas gagné aucune pièce. Il n'y a pas même acte de naissance. Rappelez-vous, dès une conférence, Jovenel Moïse, il fait responsable, ministère intérieur, tout le monde qui gagne... E ofisye deta sivil yo soupont yo pou konen ki kantite rejist ki ale nan tout vil provins, ki kantite ak de nesans ki fet chak mwa pou moun yo kapap gen papye, gen akte de nesans woy pou yo ka alfe kat identite. Ebyen, ki sa so wak te fet? Malgo an jovnel tap avanse soupont sa, raple yo neg ki tap finance fantom seksan def yo, ou pa avanse bi wolo ni yo tap mache mwole yo menm. Comprenez bien, parce que y a politique là bien. Ou pas qu'il y a président, monsieur. Pour que les plus passe 12 millions Haïtiens, Alors, il y a 9 millions, dépend 2000 combien. Pourquoi je ne fais jamais recensement encore Pour nous comprendre qui quantité le cantitude nous pays, ça n'a pas intéressé nous. Donc, dans sens ça, vous avez gardé pour que tous les sa yo, Et puis, pour l'élection ap fête, c'est demi-millions de gens qui ont président. Bien sûr, Kounia là. le cantitude de moun qui ont le président. Et ma les yo que pendant deux fois, il y pile de monde qui votait, c'est pendant transition. Tant que transition qui termine en prévalent là, 2004 là, c'est vraiment dans pile de monde, même pas sur les chiffres exactement, il y plus plus 1 million de monde qui votait en président. Mais <laughs> le ben, pa, monde pas intéressé à vote. ki ke, le voter. Ce qui fait que le président élu, élu gon une légitimité manquée. Mm -hmm. Et c'est politiquement obligé à le chercher. Ce qui fait que opposition qui est en face, que c'est monde qui t'a le voter qui pas satisfait. Ke se moun ki patap jemal vote, ke se moun ki patal vote, me kap ton mouvment sa pou l'anbake, moun sa yo ap toujou pi plus. Moun sa yo ap toujou pi plus, me koun ya la, problem nan se ke, menm si moun sa yo gen fosyo anpil, ou menm kom prezident, pa bi yo gen responsabilite, ou gen mm -hmm. pouvoi koupren. Ou pouvoi koupren nan eleksyon. Mm -hmm. Me oblije koun ya la, manjit anpil prezident, manjit tout, Et c'est ça, parce que you ne m'arrive pas à nous d'accord sur lui. On n'est pas pour pouvoir jouer au diya là. Si vous voulez changer le pays, même pas à utiliser tel changement, si vous voulez faire haïti, il faut qu'on ait des conséquences. Il faut qu'on ait qu'on aille mourir. Et il faut qu'on ait qu'on aille haïtien et qu'on gère le fonctionnement. Tout ça qui fait foukou. Donc, on n'est pas d'accord, mais l'écrit à publier, il publie net. Tout ça qui est beau faire, parce qu'on veut offrir une fête nette.

Tout moun te mande pou yo chanje konstitisyon. Men, person pa vle ke se lout la kou chanje l. E men, se sa, apajounen jodi akote yo. Kis sa wè yo fè? De fwa, bon zo bagay, Markus, lout pa konon wout, fò kou aksepte yo moun ki konon wout la menon. Menm si moun kap menon la li fò tobe nan trou, li pason nan labou, fò kou aksepte. Paske, un fwa ou fin konen wout la gasom, ou pral chèche, e... Metè ou nou nivou pou lè wap pase pou pa, pou pa frape konsa. Ou pa kraze konsa. Konsa tou pandè wap toune, ou kapap di, me ki sa map achete pou lè map pase nan tel impas, pou mpa soufri, pou mpa tobe nan tou. Me koman map fel. Me si ou pa kon out la, epi ou di yon moun pou mene yo. Epi nan men moun, mwa wap pase moun nan la, do ap di se pa out la, la se la pou fe se la. Eby, nou tou tap toujou re ton sel kote nou kapi, oui.